Paske w gason vle di ke w pa ka ede, ou pa ka fè travay nan kay la. Non. Paske, mesye, gon bagay pou n aprann konnen. Medam yo, kounye a, yo gen lalwa o chapit pou yo travay. Dans le temps, yo te konn fè travay domestik, se yon rezon ki te fè ke se yo pou te oblije fè tout bagay. Men, jounen jodi a, yo pa nan travay domestik ankò. Yo al lekòl, y al travay. Men nou menm si n nan kay la, mesye, nou gon bagay nou ka fè. Se pa vini epi ou wè bagay yo sal epi ou pa ka fè yon clean up. Konprann? E anplis, peyi etranje l pa gen sèvant ladan l. Pa gen sèvant. Se nou k pou met tèt ansanm pou nou jere tèt nou. E dayè menm si w pa t gen moun nan kay, ou konprann? Se ou menm fòk kote w rete a pwòp. Se sa ke l ye. Epi konsa n ap avanse. Enjoy. Pa pale nan bouch, se pwouve. Konprann? Ou chita, ou pa itil anyen. Ayiti, se fin sot travay, al jwe domino, ou konprann, oubyen chita nan mizik, bay blag, ou konprann. Men, gon bagay ki kraze, ki kraze anpil fwaye mesye, se la relijyon. Nèg yo, toutan yo nan jèn, toutan y ap jene, yo pa gen tan pou fwaye a. Yo pa gen tan pou kay la. Men, ann konprann yon bagay, Bib lan klè mesye, sinon pa t ap gen womans, Salomon pa t ap bezwen pale. Salomon pa t ap bezwen pale mesye, bagay ki klè. Pa ka di ke ou sot travay sèt, se ou k antre anvan, madanm nan poko antre, veso yo sal. Sa k ap sot sou ou? Di w se bishop ou trishop ou whatever shop ou te ka ye a, sa k ap sot sou ou? Hein? Pou yon ti tan, hein, netwaye l, ki p ap sot anyen sou ou. P ap soti anyen sou ou. Pa konn si w konprann. Se sa, se sa yo ki enpòtan e ki pou fèt nan fwaye yo. E sitou, kounye a gon kesyon edikasyon seksyèl anpil kretyen pa fèt. Se sa fè yo toujou ap tòde, yo toujou ap tòde kò yo, tòde kò yo. Pa egzanp, tout pati nan kò yo, yo pa janm kapab eksplike yon timoun li. Yo pa janm kapab, sa vle di gen de seri de pati nan kò yo, depi w di l pou yo menm se betiz. Depi w di l se yon pwoblèm. Men non, li pa dwe konsa. Se sa. Envite moun nan pou l jene, se enpòtan. Envite l pou l fè kèlkeswa sa l ap fè a, se enpòtan. Men edike l tou. Ledikasyon seksyèl, li gen yon gwo baz anndan legliz. Men jounen jodi a, legliz neglije l. Ou konprann? Legliz neglije l. Sa vle di, se sa k pral fè, ou pral vin jwenn anpil lidè, gen de seri de bagay, lè w pale ansanm avèk yo, yo etranj. Pou yo, ou se vagabon. Pou yo, ou pa kretyen. E kote w jwenn avèk sa, mesye? Non, monchè, reflechi byen, mesye. Gen de seri de bagay ki enpòtan, fòk li fèt. Fòk li fèt. Fòk li fèt. Se sa ki enpòtan. Men mwen raple m te gen yon ti diskisyon anndan lakay mwen. Madanm mwen di ke, a, monchè, si ke w pa korije toutan gen dispit sa, li pa wè, li pa wè mwen menm ki pral kanpe sou chè pou m preche levanjil. Paske levanjil lan li dwe preche a Jerizalèm. M pran rezolisyon, m stope l. M antre nan yon reyinyon ansanm avèk bèje mwen. Mwen eksplike l ka a, nou chita, nou korije l. Epi, lavi kontinye. Men, gen de seri de bagay ki ret anndan fwaye m, mesye. Nèg yo pa janm diskite l, mesye. Si yon bon jou l ta eklate, yon bon jou l ta eklate, gen anpil moun k ap kouri. Men, lenpòtan, se nou ann jere sa ki enpòtan an. Se sa ki enpòtan. Nou konprann? Se sa ki enpòtan, ann jere vi an. Wi, m konnen kounye a w ap di m lavi veso a m fini. Pa gen pwoblèm, se sa m ap fè. Ledikasyon seksyèl nan fwaye yo, nan vi kretyèn nan, li enpòtan. Nèg yo plis pran tan yo mete moun sou kesyon mete moun sou ban pou al batize olye ke olye ke yo ta fòme nouvo koup yo, koup ki pral genyen pou yo marye a, moun ki gen pou yo al inyon an, se fòme yo mesye, fòme moun sa yo, epi y ap konprann kòman yo dwe viv. Men moun yo annik antre dans le mariage san fòmasyon, yo pa konn anyen. Yo pa konn anyen. Kalkile w, ou pral vin viv ansanm avèk yon moun ke w pa t janm konnen. Se pa yon ti bagay piti, mesye. Se de mèm, fi an pral vin viv avèk nèg la ki te gen defo l ke l pa t konnen, e nèg la pral vin viv avèk fi a ki te gen defo l ke yo pa t konnen. Wi, reyalite lanmou an, li mande tolerans, men konsa tou, li mande bon jesyon youn ak lòt. Ou pa wè tout travay gen sa ki rele resouzimèn? Se sa ki enpòtan jounen jodi an, an nou kreye espas pou ke nou aprann konprann lòt. Se sa ki enpòtan. Olye ke ou di ke si moun nan vle batize, pou l plonje dans les eaux du baptême, fòk li pran yon nonb de tan. Li enpòtan mesye. Pran Bib la mesye, li l mesye. Li l mesye, li Bib la pou n konprann li. Li l pou n konprann li. Nou ka konprann ke Tout moun pa menm, yo pa gen menm kapasite, men moun Bondye rele a mesye depi l vini avèk la disèneman nou deja wè l mesye, nou deja wè moun sa. Kidonk, levanjil lan se o sen di fwaye a l dwe preche. Humm gen madan pastè k ap soufri k pa ka rakonte sa y ap pase, gen de madan sèvitè k ap soufri, yo pa ka rakonte sa y ap pase. Yo pa ka rakonte l, men yo pa janm pran konsyans. Si yon bon jou tout bon vre nou ta pran konsyans mesye, vi ap chanje. Vi ap chanje. E n ap wè levanjil la sou yon lòt ang. N ap wè l sou yon lòt ang. Men anpil nan nou, nou prefere pale yon lòt sèvitè mal, pale yon lòt mal. Nou konprann? Diskriminasyon an, li antre anndan n. Nou pa wè kesyon piltive anndan legliz yo? Se la wi divizyon legliz la kòmanse mesye. Piltive anndan legliz yo. Se la divizyon legliz la kòmanse. Bon, se pa la m ye. Se yon ti konsèy mwen ban nou. Ki enpòtan mesye. Jounen jodi an medam yo pa fè travay domestik. Pou ta di ke yo ret nan kay ap gade timoun yo epi nou menm n al travay. Non, li pa konsa. E gen yon bagay ki enpòtan, yon nèg ki gen bon konprann kapab wè sa. Lajan, se li menm ki divize anpil fwaye. Lite pou sa pa repete, monchè. E teknoloji sa nou wè n ap itilize jounen jodi an, se li menm ki baz fondamantal pou divize anpil fwaye ki sanmwèl. Bondye beni w.